Nou jwenn ke fomi an p ap fè anyen prèske pou kont li. Malgre l pa gen moun k ap ba l lòd. Malgre l pa gen moun k ap pase l lòd. W ap wè fomi an, si w lage yon ti moso pen atè a, nan nenpòt kote a, depi yon grenn fomi, depi w wè kote a te gen yon grenn fomi ki te pase kote ki gen ti moso pen an, w ap wè l ap pran sant, l ap santi ti moso pen an, w ap wè l vire l ale. Apre kèlke segonn, w ap wè ti moso pen sa chaje a fomi. Pase fomi yo gen yon alyans nan yo menm, gen yon kominikasyon nan yo menm, yo pataje antre yo menm, men lòm nan non. W ap wè sèvitè a, li jwenn yon, li gen yon bizin travay pou l fè. L ap mache nan menm legliz a lòt la. E lòt la, li konnen lòt la pa nan anyen. Li pito touye tèt li, kraze kò l, jis pou l ka fè tout kòb li pou l kont li. Men fomi an non. Fomi an non. Depi w wè fomi an jwenn yon bagay atè a ki bon pou w manje, lè w ka wè l pran sant li, li deplase l ale, li jwenn sa nan wout la, ou wè yo kanpe, yo kominike ansanm, l ale. E kontinye ankò, jwenn lòt ankò, kominike ansanm, l ale. Aprè kèlke segonn, ou wè ti bagay sa vin plen ak fomi. Sa rele lanmou. Lanmou frè ak sè. Anndan legliz ou pa jwenn sa menm kounye a. Anndan legliz Bondye a. Alò, kòm se la pwofesi k ap akonpli. Men anndan legliz Bondye a nou pa jwenn sa menm. Kòm se la pwofesi. Nou di tout a Jezi. Men kanmenm, mwen menm k ap fè sa k mal la. Ou menm ki pa gen lanmou lakay li. Mwen menm ki pa gen lanmou lakay mwen. Nou ki pa gen lanmou pou n pataje, kanmenm. Vle pa vle, wè pa wè, Jezi ap vini e l ap vin poze w kesyon. E l ap vin poze m kesyon. L ap pral poze m kesyon. E sa k pi rèd la, lè w pral nan diskite avèk Jezi, l ap pral di w, èske w pa t janm kopye de fomi yo? Si w pa t janm pran leson nan men fomi. E sa pwovèb la di w, al pran leson nan men fomi. Al gade jan yo pataje len ak lòt. Al gade jan yo pa rete chita lakay yo, jan yo toujou chache manje mete lakay yo. Gen moun, se lè l wè bagay la vin di lakay li, se lè sa l pral goumen pou l mete. Gen moun, li p ap fè anyen. Se lè l gen pwoblèm, lè sa l pral goumen pou l rezoud pwoblèm nan. Lè sa la pral pran telefòn la pral rele, chaje tèt pastè. Pafwa pastè yo tou. Nan mank konpreyansyon yo, yo konn mal aji avè w. Men, se pa fòt yo tou. Paske se imen yo ye. Men ou menm, pèsonèlman, ou dwe chache gen bon konprann. Pase, otè ki ekri liv Pwovèb sa, se de bon konprann l ap pale, de bon konprann foumi gen, de entèlijans foumi. Ou p ap fè anyen nan ministè Kris la, pa sa. Ou p ap fè lekti, ou p ap fè pati kiltirèl, ou p ap antre nan adorasyon, ou p ap fè louwanj, ou p ap antre nan kè dadorasyon. Yon jou konsa yo wè w, yo chak ou kanpe ou di w se kretyen. Tout kote ou ye ou se kretyen. E kite m di w, otè a di w, al pran leson nan men fomi. Pran leson nan men fomi. Pran leson nan men fomi. Lè konsa w a vin rich. Alò menm si w pa rich, men gen de tray ou p ap pase yo. Gen de lye ou p ap antre ladan yo. Gen de bagay se tande w a tande yo. Espirityèlman, materyèlman. Li pa se tande w a tande yo. W a tande y ap pase lakay vwazen an. W a tande y ap pase lakay vwazin nan. Men si w mete entelijans ou deyò, w aprann menm jan fomi yo fò a. Menm jan yo di, De twa men, chay pa lou a. W a fè l. Lè w jwenn yon jou travay. Lè w jwenn yon travay ou konnen ka fè yon semèn. W ap al rele frè a pou l fè yon jou, 2 jou ladan l tou. Menm si w pa ba l 3, ou pa ba l 4, men kanmenm 2 jou w ap ba li ladan l. Fomi pataje antre len ak lòt. Fomi fè tout mwayen posib pou kay yo pa soufri. Men ou menm, kay Kris la, èske l p ap soufri sou kont ou? Kay Bondye a, èske l p ap soufri sou kont ou? Ou p ap fè anyen. Ou p ap fè tounen misyonè. Ou p ap fè anyen. Sèlman chita. Sèlman jou dimanch, ou pase men w pran Bib ou chant d'espérance ou, frape pow, pow, pow. Ou al legliz. Apre ou vini, ou vini, ou pran ou lage w menm kote ankò. Ou te kabann ou kouche dòmi. Ou p ap fè anyen. Jis frè m. Jis sè m. Travay Kris la, se pou moun vanyan l ye. Misyon Kris la, menm jan pwovèb espanyòl la di, li pa pou kowalde, se pou valiente l ye. El trabajo de Cristo es para lo valiente. Solo lo valiente reinará en el cielo. Solo los valientes entrarán en el reino de los cielos. Los cobardes no entrarán. Porque Dios no nos ha dado espíritu de cobardía. Bondye pa ba nou espri parese. Bondye pa ba nou espri fayi. Bondye pa ba nou espri perèz. Men Bondye ba nou espri vanyan. Paske li se yon Dye vanyan. Li se yon Dye pisan, tou pisan. E si l pisan, li tou pisan, ou menm si w pa yon parese, w ap pisan tou nan travay Bondye a. W ap pisan tou lakay Bondye. Jis fè Bondye konfyans, sè m. Fè Bondye konfyans, frè m. Travay. Pa okipe de sa moun ap di. Pa okipe moun k ap di w ou pran pòz se ou menm ki pi kretyen pase tout moun. Paske lòm nan se konsa l ye. Bon parese a menm konsa l ye menm. Li pap fè li pa ta vle w fè. Li pap fè non. E ni li pa ta vle w fè. Li pap met men nan pat la non, nan travay la non. Ou menm ou mete men ladan l, li fache, li nève. Li gen 10 an legliz la. Tout sa ou mete l fè, li pa janm fè l. Men nan etap ke ou menm ki gen 3 mwa, 1 an, Li wè w kòmanse ap revolye lakay Bondye. Humm. Li di la entèl konvèti li gentan pran pòz se li ki pi kretyen pase moun, tout moun. Se li ki pi konn Bib la pase tout moun. Men gon bagay li pa konnen. Bondye pa pran pa avèk parese. Bondye pa pran pa avèk parese m di w. Si w se yon parese, ou menm k ap tann m, si w se yon parese, leve pye w. Paske Bondye pa pran pa ak parese. Bondye pran pa ak moun k ap travay. Vwa sa l te di Adan nan jaden Edenn nan, lè l t ap mete yo deyò a, li te di Adan, w ap gen pou w travay di. W ap gen pou w swe pou w ka mete yon pen nan bouch ou. Sispann lage kò w sou moun. Sispann ret lage espwa w sou moun, sou moun ou gen nan peyi deyò. Sispann lage espwa w sou zanmi ou gen lòt bò dlo, sou zanmi ou gen Sendomeng, ou menm k ap viv Ayiti, sispann lage kò w, espwa w sou yo. Gen anpil bagay ou ka fè. Gen anpil bagay ou ka fè. A 1000 pesos nan Repiblik Dominiken la, gen anpil bagay ou ka fè avè l pou vire lavi a. Pou kapab konprann lavi a. An w ap pran pòz gran fanm ou. W ap pran pòz gran nonm ou. M pa pral fè nenpòt djòb. Men, se ou k ap wè l. Lage kò w sou kont moun sèlman, se ou k ap wè l. Lage kò w sou kont moun sèlman, w ap soufri. Bagay pou w ta rezoud nan yon jou, l ap dire mwa, l ap dire ane. Paske se sou kont moun nou ye. Bagay ou ta fè nan yon segond, l ap pran semèn. Paske se sou kont moun ou lage kò w. Se sou kont moun lòt bò dlo lage kò w. Lè w rele moun lòt bò dlo a, sa l di w? Li ba w yon dat. Dat la rive. Li ba w lòt dat. Bon, si w ranse menm, li chanje nimewo telefòn li. Ou pa anmègde l lè w sispèk, lè l santi w li nwi avè w, li chanje nimewo telefòn li. Men, si w fè efò, si w soti, w al degaje w, w al chache travay. Se pa chita lakay ou, Bondye ban m travay, Bondye ban m travay. Men leve tou al chache travay la. Se pa pote, se pa voye Bondye pa ta voye, pa voye, pa ka voye travay la ba w non. Men li wè w twò parese. Ou pa ka chita la, Bondye ban m travay, Bondye ban m travay. Li wè w twò parese. Bon, sa k parese a menm, l ap rele Bondye, Bondye ban m travay, Bondye ban m travay, Bondye voye travay la ba l. Li al jwenn travay la. Li di travay sa twò di. Bondye se pa travay sa m t ap mande w. Swa ke lè li vin nan travay la, li fè yon bwi nan travay moun yo. Li fè yon eskandal nan travay moun yo. Jisteman pou yo ka kase l, pou l ka kite travay la parese. Parese. Al pran leson nan men fomi tande. Al pran leson nan men fomi. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w. Ke gras la kouvri w an abondans. E si w pratike pwovèb 6 la, vèsè 6 la kontinye a, m konnen gen anpil bagay w ap retire lakay ou, w ap sispann dòmi. Gen anpil bagay w ap kite. Ke Bondye beni w ankò. Mèsi. Pataje videyo a, bay like e abòne ak chanèl la. Ke Bondye beni w ankò.